Bonswa Khalifa, bonswa tout moun. Pi gwo enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal Sans Fòs Kote pou jodi an, nan yon chita pale ki dewoule nan Jeffel Hotel nan vil Senmak, ant divès responsab nan vil Senmak, madi 30 jen 2020 an, otorite jidisyè, polisyè ak reprezantan pouvwa egzekitif lan, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, Sendika Chofè Moto Taksi, responsab rejyonal OAVCT ak Direksyon Jeneral Enpo, DGI, Dieudonné Lhérisson, ki se direktè kabinè Ofis Asirans Veyikil Konte Tyè lan deklare nan kad mezi pou kapab kòmanse frennen ensekirite nan peyi an, gouvènman pral adopte dispozisyon nan jou k ap vini la pou fè respekte dekrè 21 me 2006 lan konsènan veyikil ki pa legalize. Vis delege awondisman Senmak lan, Walter Montas salye inisyativ direksyon OAVCT pou panche sou pwoblèm veyikil k ap sikile san plak ak asirans ki se youn nan sous ensekirite ki genyen nan peyi a. Epi nan menm dosye sila, n ap gen pou n koute deklarasyon Vladimir Datus, ki se prezidan sendika chofè moto taksi nan vil Senmak. E answit, n ap gen pou n koute egalman deklarasyon Octave Julien, ki se prezidan sendika Sosyete Sendikalis Chofè Taksi Moto pou yon Nouvèl Ayiti, SCCTNH. Gérald Vincent, an mwens pase yon jou fen manda konsèy minisipal Senmak lan, reyaksyon yo pa sispann tonbe nan klas politik lan ak nan sosyete sivil lan. Gérald Vincent, ki se yon sitwayen nan vil Senmak, di l kwè pa rapò ak echèk konsèy minisipal ki gen nan tèt li Nicolas Dorvilus, se yon nesesite pou gen konsensis ki degaje ant tout fòs viv kominote a pou nouvo ajan enterimè yo enspire konfyans popilasyon an. Ansyen depite komin Grand Saline lan, Joseph Wilbert Deshommes deklare li kont pwojè prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, pou ta amande konstitisyon peyi an, an absans palman ki pa egziste. Èks palmantè a estime se yon pwojè diktatoryal, menm si l rekonèt konstitisyon an dwe gen yon pase men ki fèt ladan l, men ki dwe fèt avèk diferan aktè politik ak sosyete sivil la. Nan yon adrès li fè ak nasyon an ayè lendi 29 jen 2020 an, prezidan repiblik lan Jovenel Moïse anonse selil syantifik lan ap travay pou pòt legliz, peristil ak lekòl yo kapab relouvri nan jou k ap vini la, menm jan avèk plizyè lòt enstitisyon nan peyi an. Chèf leta a fè konnen li te oblije pran mezi sa yo pou fèmen pòt plizyè antrepriz nan peyi an, yon fason aske pou te evite te gen plis moun te tonbe anba maladi kowonaviris lan. Direktè medikal Sant Sante Ri Kristòf lan, Doktè Beckens Desius, enben l fè konnen l gen gwo enkyetid kanta dispozisyon prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, pou louvri 2 ayewopò entènasyonal yo k ap fasilite touris rantre nan peyi a. Dosye kowonaviris, ministè sante piblik fè konnen gen 86 nouvo ka ki konfime ak yon moun anplis ki mouri anba kovid 19 lan nan dat 28 jen 2020 an, sa ki vin fè ototal 5933 ka konfime, 839 moun trete epi gen 105 moun ki rive mouri. Divès òganizasyon k ap defann dwa moun nan vil Gonayiv mande otorite yo nan aparèy leta a aji prese prese pou kapab frennen van ensekirite ki gen nan site Endepandans lan. Nan sans sa, n ap gen pou n koute yon repòtaj avèk kolaboratè nou nan vil Gonayiv, Jean Robert Vallière. Plizyè anplwaye ki fè pati sendika e anplwaye inivèsite piblik Ba Latibonit nan vil Gonayiv rankontre avèk laprès rejyonal madi 30 jen 2020 an pou kapab mande responsab yo fasilite yo jwenn lajan 22 mwa travay yo ak kontra yo ki dwe vin jwenn yo. Robens Joseph, ki se pòtpawòl SYNEPAG, deklare sendika pral mete plis fòs an absans li pou l kapab fè respekte dwa yo. Epi enfòmasyon nan peyi letranje, gen kandida demokrat eleksyon prezidansyèl amerikèn nan pou ane 2020 an, Joe Biden, fè konnen l pap òganize okenn mitin elektoral, kontrèman ak rival li Donald Trump. Toujou nan peyi letranje, apre desizyon prezidan Venezuela, Nicolas Maduro, ki eksplike reprezantan chèf delegasyon Inyon Ewopeyèn lan ki te nan Karakas, Briksèl reyaji kote l konvoke madi 30 jen 2020 an anbasadris peyi Venezuela. Se kèk pami enfòmasyon k ap fè lesansyèl jounal 100 Fòs Kote pou jodi an, n ap tounen. Sitwayen, si w gen plis ke 40 an, ou kòmanse pa ka pipi, w ap pipi san, ou gen enfeksyon san rete, pwostat ou pou al tcheke. E se yon doktè iwològ ki jere maladi sa yo. Ou pa gen andirans, w ap fè bèk atè, donk ou pa sikonsi. Se doktè iwològ la pou jwenn. Ou gen pwoblèm nan senti, pwoblèm nan peni, doulè nan de boul yo, maladi pyè nan ren, se domèn doktè iwològ la. Yon doktè iwològ se yon espesyalis nan maladi ren, maladi pwostat, enfeksyon pati jenital gason elatriye. Avèk yon aparèy ekografi, l ap analize ren ou, pwostat ou pou gade si pa gen kansè k ap devlope. Doktè Manrico Félix, iwològ espesyalis lan, ap tann ou nan vil Senmak, nan konplèks medikal Damoclès Calix ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Senmak la, tou prè lekòl Jòj Angus la. Rele pou enfòmasyon nan 41 58 80 80. Tande byen wi, 41 58 80 80. Doktè a vin nan vil la pou l bay lagerizon. Ey, Andy, ki bò w ap bay la a? Ah, monchè, ou konnen m gen famasi a la, m pral Pòtoprens la, m pral achte medikaman an gwo. Ho, kisa? Enben, ou pa alapaj, ou pa konnen kounye a sou chemen 9 la, anfas konplèks Gran Jewova a, gen FM Depomed. Nan FM Depomed, yo vann medikaman ak materyèl medikal. Kounye a, famasi, lopital, sant sante yo, yo tout yo gen kote pou y al achte medikaman an gwo. Tout kalite medikaman. E sa k pi bèl la, w ap jwenn tout kalite materyèl medikal pou sèvi. Si w bezwen fè kòmand pou kantite medikaman w ap bezwen an, rele FM Depomed nan 48 17 60 60, ou ka rele sou li, ou ka ekri sou WhatsApp ak 43 79 60 60. FM Depomed parèt, li chanje bagay yo. Afè kesyon al Pòtoprens, monte Sendomeng al achte medikaman an gwo a, sa fini gras ak FM Depomed. FM Depomed, se depo ki vini pou sove lavi moun. Alon bèl bagay lè se yon fi k ap pran swen w. Doktè Darline Cherilus wè tout pwoblèm sante k gen nan tout Latibonit lan, li vin ak klinik medikal Cheda. Klinik medikal Cheda tou gen famasi l, li tou gen laboratwa l. Sa vle di, depi w vin fè konsiltasyon, w ap jwenn tout afè w la pou la. Konsiltasyon jinekolojik pou ou menm ki gen enfeksyon vajinal, kis nan ovè, swivi gwosès, planin familyal, etc. Nan klinik medikal Cheda, yo fè konsiltasyon jeneral pou ou menm ki fè maladi tankou sik, tansyon, enfeksyon respiratwa. Sa vle di lè w ap touse anpil avèk lè w gen difikilte pou respire. Timoun, granmoun, jèn moun, Doktè Darline Cherilus ap tann nou nan klinik medikal Cheda. W ap jwenn bon jan enfòmasyon sou kijan pou manje e kijan pou w ka pèdi pwa. Gen yon swen dirjans ki ouvè 7 sou 7. Pou enfòmasyon, rele klinik medikal Cheda nan 44 08 95 23, 32 06 21 17. Ou ka pase nan klinik lan nan Fleranso, nan nimewo 52, tou prè lekòl Sen Jòj la. Klinik medikal Cheda, la garantie de votre santé. Yon lòt fwa, bonswa Kalifa, bonswa tout moun, byenvini nan devlopman jounal 100 fòs kote pou jodi an. Jan ke nou te anonse l nan gran pwen yo, nan yon chita pale ki dewoule nan Jeffel Hotel nan vil Senmak jounen madi 30 jen 2020 an, ant otorite jidisyè, polisyè, reprezantan pouvwa egzekitif lan, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, Sendika Chofè Moto Taksi, responsab rejyonal OAVCT a ak Direksyon Jeneral Enpo, DGI, Dieudonné Lhérisson ki se direktè kabinè Ofis Asirans Veyikil Kontre Tyè, enben l deklare nan kad mezi pou kapab kòmanse frennen ensekirite nan peyi an, gouvènman pral adopte dispozisyon nan jou k ap vini la pou fè respekte dekrè 21 jen e 21 me 2006 lan konsènan veyikil ki pa legalize. Direktè kabinè OAVCT a fè konnen si yon veyikil ap sikile sou wout nasyonal lan san l pa gen plak ak asirans, si toutfwa ta gen yon aksidan, leta p ap janm gen okenn redevans vizavi viktim nan. Li te nan mikwo Nixon Deneus. Nou p ap pèdi tan pou n di kisa atik 21 dekrè 26 me 2006 la di. Aucun véhicule ne sera admis à la circulation san l pa genyen yon asirans valid, la plaque d'immatriculation délivrée par la DGI, e san veyikil sa a li pa soumi a lenspeksyon. Anpil fwa, nan tout kominote nan peyi a, tout krim ki pwodui, jeneralman, kriminèl yo itilize on veyikil oubyen on moto oubyen on machin ki pa anrejistre okenn kote, ki pa anrejistre ni nan OAVCT, ki pa anrejistre nan DGI. Prezidan Repiblik la, nan sousi pou sekirite blayi tout kote nan peyi a, pou popilasyon an vake a okipasyon l san enkyetid, chèf Leta a, Son Ekselans Jovenel Moïse, li pase enstriksyon aske pou OAVCT avèk DGI pran tout dispozisyon pou tout veyikil k ap sikile sou tout teritwa a, yo regilarize. Sa vle di, fòk yo anrejistre, fòk yo genyen asirans ki valid e fòk yo gen plak dimatrikilasyon delivre pa la DGI. Vis delege awondisman Senmak lan, enjenyè Walter Montas, salye inisyativ direksyon OAVCT pou panche sou pwoblèm veyikil k ap sikile san plak ak asirans ki se youn nan sous ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti. Reprezantan pouvwa egzekitif lan, enben l fè konnen l espere responsab yo nan OAVCT mete kèk gad fou pou kapab anpeche moto ki nan kontrebann yo pa vin legal. E pwoblèm sekirite piblik la, m panse se yon pwoblèm ki transvèsal e nan tout peyi a, m panse ke pwoblèm nan ap poze. E m panse nan awondisman pa m nan, se yon onè kote ke pwoblèm motosiklèt la li poze e se youn nan pwoblèm majè ki bay anpil, anpil tèt kase nan jan motosiklèt yo, nan jan rivren yo ap kouri motosiklèt nan vil la, nan awondisman sitou. Antanke vis delege, m panse ke se yon prerogativ pou m akonpanye enstitisyon leta yo nan aktivite y ap pran, sitou sou enstriksyon prezidan repiblik la, e de konsè avèk lapolis, sikilasyon e lajistis, nou panse ke OAVCT ka rive atenn objektif li, se pèmèt ke tout motosiklèt rive idantifye, rive asire e la DGI rive bay moun sa yo plak pou yo sikile. Pa egzanp, lè plak la vizib, lè gen yon aksidan petèt oubyen gen yon zak ki fèt nan mitan popilasyon an, m panse ke avèk nimewo plak sa a, yo ka gentan idantifye mèt motosiklèt sa a. Donk tout fwa ke moun sa yo pa gen plak, yo pa gen asirans, donk yo p ap ka sikile nòmalman. M panse ke dezyèm paramèt la, gen de motosiklèt, e sitou motosiklèt k ap fè aksyon sa yo, se de motosiklèt ki kloune, se de motosiklèt ki pa gen mwayen ni pou fè ni plak ni asirans. Nan sans sa a, m panse ke OAVCT gentan genyen de baliz, e gentan genyen de objektif fikse sou jan de motosiklèt sa yo, kòman nou pral fè pou n rezoud pwoblèm sa. Èske n ap rive nan yon sitiyasyon kote ke gen de motosiklèt yo oblije kanpe nèt, paske yo pa gen mwayen pou fè ni plak ni asirans, sa m ap pale an konesans de koz, paske nou te nan domèn nan. Epi, mwayen lojistik e vwa e mwayen ki pou pèmèt ke nou atenn objektif la pi fasil, paske Senmak aktyèlman la, nou anviwon, n ap gen anviwon 2000 motosiklèt k ap fè trafik la, san m pa pale lòt komin ki nan awondisman pa m nan, tankou Monwi jiska Lachapèl. Donk, m panse ke OAVCT gentan gon pwogramasyon, m panse ki ta dwe la deja, ki pou pèmèt ke nou menm, nou zòt, nou akonpanye l, pou pèmèt ke nan yon ti tan trè kout, ke tout moto yo rive dote de asirans yo san okenn pwoblèm. Pa. Komisè polis minisipal Senmak lan, Franck Désilien, fè konnen yo pare pou kapab fè mete an aplikasyon dekrè 21 me 2006 lan konsènan veyikil ki pa legalize k ap sikile sou wout nasyonal lan. E answit, li salye inisyativ OAVCT pandan l espere jwenn kolaborasyon tout antite yo nan Leta ak nan sosyete sivil la, puiske sekirite a pa sèlman konsènan lapolis. N ap kontinye nan menm detay sila, gen Vladimir Datus ki se prezidan sendika chofè moto taksi nan vil Senmak fè konnen pwoblèm ki genyen nan zafè sikilasyon an se pa chofè yo ki prensipal responsab yo. Men sepandan li apresye inisyativ direksyon OAVCT ki deside legalize tout veyikil k ap sikile sou vwa piblik lan. E answit li di se yon pwoblèm ki date byen lontan kote leta pa janm pran okenn dispozisyon. Li mande fòk gen mezi ki pran sinon se lave men siye atè. Toujou mi Connexion Deneus. W ap wè, chofè a, pwopriyetè motosiklèt la, chak fwa pou l fè plak, pou l fè asirans, se nan batay li ye, paske pa gen yon baz de done ki disponib ki di avan moun nan fè taksi, li dwe gen plak, li dwe gen asirans, li dwe gen pèmi de kondwi. Se chak fwa l nan lari an, Lè w konvenk li pou l fè l, kòmsi se goumen w al goumen avè l. E poutan, si strikti a te gentan dispoze, yo te gentan di moun nan men fòmil pou l aplike a, pou l antre nan sistèm nan, ou t ap wè lapolis pa t ap fè gwo efò, lajistis pa t ap fè gwo efò. Jodi a, OAVCT pa t ap bezwen tout sa l ap fè la yo pou l te di yon moun pou l te gen plak, pou l te gen asirans. Paske dekrè a, dekrè 26 me 2006 lan, li toujou la, li toujou egziste. Men yo pa janm aplike l vre. Se chak fwa gon bagay, yo fè yon ti bagay. Men pwoblèm nan toujou egziste. Mwen m di jodi a, m ta mande yn fwa pou tout, fòk pwoblèm sa a poze pou l rezoud yn fwa pou tout. Pou pwopriyetè motosiklèt la pa konnen se enmède leta ap enmède l. Pou chofè a pa konnen se enmède leta ap enmède l. Se yon pwoblèm nou bezwen rezoud. Paske chofè taksi an, li viv de motosiklèt la, e anpil fanmi viv de li. Anpil moun pran woulib, yo di chofè taksi a bay pwoblèm. Se pa chofè taksi ki bay pwoblèm. Paske motosiklèt la, li se yon, pliske l se yon sistèm ki vas, tout moun antre ladan l, yo itilize l nan non chofè taksi pou yo fè tout kalite dezòd. Se vre m konnen gen de chofè ki antre nan sistèm nan k ap fè dezòd, men m ka di w, jodi a, kantite moun ki nan lari a sou motosiklèt, tout pa chofè taksi. Chak moun ap itilize taksi an pou yo fè afè pa yo. Si Leta bezwen drese l, mwen di bwavo e m kontan inisyativ ke nou pran jodi a. Men m vle tou pou n konprann asirans lan, si n ap fè l pou chofè yo, nou pran inisyativ la plizyè fwa deja, toujou gen anbouteyaj, toujou gen difikilte, toujou gen plenyen. Lè y ale nan OAVCT pou yo jwenn asirans lan, yo pa ka jwenn li. Toujou gen difikilte nan o nivo DGI, paske mwen viv sitiyasyon yo. Pou m ale pi lwen, sou Preval, 2011, 2009, yo fè asirans Senmak nan yon wikenn. Nan yon wikenn, yo arete plis ke 300 motosiklèt. Te gen vòlè, te tout jwenn asirans. Epi chache yo pa wè yo ankò. Mwen menm m di, mwen pou asirans, mwen pou plak, mwen menm di fòk pwoblèm nan, li poze nan tout entegralite. Paske vàn k ap vomi motosiklèt yo, fòk yo rezoud pwoblèm sa. Si n pa rezoud li, nan apre 10 an ankò n ap tounen menm kote a. Pwoblèm nan. Yon lòt kote, gen Octave Julien ki se prezidan sendika Sosyete Sendikalis Chofè Taksi Moto pou yon Nouvèl Ayiti di l rekonèt se yon obligasyon pou veyikil k ap frekante vwa piblik lan legalize, men sepandan li di pa rapò ak pa rapò li rete kwè inisyativ OAVCT pran jounen jodi an ap rive bay rezilta puiske se pa premyè fwa y ap antreprann yon tèl demach konsa. Sendikalis lan di l pa swete se yon inisyativ ki gen pou objektif gen plis lajan ki rantre nan kès leta. Ebyen pou kounye a m pral. Lòt enfòmasyon nan jounal 100 Fòs Kote pou jodi an, medam mesye, an mwens pase yon jou fen manda konsèy minisipal Senmak lan, reyaksyon yo pa janm sispann tonbe nan klas politik lan ak nan sosyete sivil lan. GL Vincent ki se yon sitwayen nan vil Senmak di l kwè pa rapò ak echèk konsèy minisipal ki gen nan tèt li Nicolas Dorvilus, se yon nesesite pou gen yon konsensis ki degaje ant tout fòs viv kominote a pou nouvo ajan enterimè a enspire konfyans popilasyon an. GL Vincent nan kad patisipasyon l nan emisyon Ekilib ayè lendi an avèk Ernst Estimable di l espere manm sektè prive a enplike nan chwa pou gen yon ekip ki pral panche sou veritab bezwen komin lan. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, Kalifa gen ansyen depite komin Grand Saline lan, Joseph Wilbert Deshommes, li deklare l kont pwojè prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, pou ta amande konstitisyon an an absans palman ki pa egziste jounen jodi an. Men sepandan èks palmantè a estime se yon pwojè diktatoryal, menm si li rekonèt konstitisyon an dwe gen yon pase men ki fèt, men ki dwe fèt avèk diferan aktè politik ak sosyete sivil lan. Ansyen palmantè a di l pa kwè sitiyasyon politik ki genyen nan peyi an pa fasilite okenn eleksyon, notamman avèk ekip gouvènmantal k ap dirije peyi an ki pa gen konfyans popilasyon. Li te nan mikwo Ronald Guériner. Gen yon pwòch Prezidan Jovenel ki ekri sou bagay sa a, e mwen menm nan yon deklarasyon m te bay, m te di ke si Prezidan Jovenel konnen l ka amande konstitisyon an, se 2 bagay li gen pou l fè. Se yon rejim diktatoryal pou l enstore, epi kòmanse arete tout moun. Paske konstitisyon an di kijan pou amande l. Lòske w se prezidan an fonksyon, gen yon palman ki an fonksyon, pou amande konstitisyon an, se prezidan de la repiblik la avèk palman an pou mete ansanm pou yo amande l. Kisa pou li, kisa l ye? Prezidan de la repiblik la ka konstate des articles à amender, li chita avèk palmantè yo, e palmantè yo li menm deklare atik a amande a nan dènyè sesyon lejislati a. E lè l fin deklare l, se lejislati k ap vini an ki pou vote l. E prezidan de la repiblik e tout moun ki te fè amandman sa a, l pa ka jwi l. Palman pa egziste, okenn atik pa deklare a amande, lwa sou atik sou konstitisyon an ki di ke men jan pou l amande a egziste. Kòman prezidan Jovenel di l ka amande konstitisyon? Palman pa egziste. Kòman misye pral amande l? Sa vle di, se de moun mwen m panse ke k ap dirije k pa menm konprann. Paske si l te vle amande konstitisyon, li te gen majorite ni nan chanm depite a, ni nan sena a, poukisa li pa t kòmanse amandman an? Kounye a li fin voye oubyen paleman an ale, epi l met nan tèt li ke l ka amande l, kòman l pral amande l la la? Kòman l ap fè amande l? Paske ou pa ka amande, konstitisyon di kijan pou amande, prezidan Jovenel konn sa, e konseye l yo konn sa, e si misye amande, menm li menm li sape pwòp pouvwa l la. Paske li menm li pa gen otorite ankò pou l amande konstitisyon an, li pa kapab. On sèl konsansis sèlman. Paske tout moun rekonèt efektivman gen de bagay anndan konstitisyon ki ta merite amande. Se nòmal, konstitisyon an gen plis de 25 an, m kwè l nan 30 an, e sa? Plis de 30 an. Donk sa vle di konstitisyon an efektivman, donk jenerasyon aktyèl la gen de bagay ke ou kapab amande pou amonize l. Men pou amonize l, Piske paleman an pa la, se yon antant ki pou fèt, yon antant nasyonal, ki pou gen moun ki aksepte pou fè l. Men m pa kwè ke gen moun ki pral fè prezidan Jovenel konfyans pou chita ansanm avè l pou amande konstitisyon an. Bon, se klas politik la, sosyete sivil anndan sosyete a, moun, nèspa vre, ki genyen yon sètèn fòmasyon akademik, ki konnen ke, non sèlman fòmasyon akademik, men fòmasyon konstitisyonèl, ki konnen ke yon konstitisyon, li dwe viv pou moun ke li fèt nan peyi a, li pa gen dwa, nèspa vre, an kontrefason avèk lasosyete, e lè sa a, nou ka antann nou pou nou amande l, men prezidan Jovenel pa ka deklare pou kont li ke l ka amande konstitisyon. Bon, pou. Pou kounye a, n ap pran nou dirèkteman nan kapital ayisyèn nan avèk enfòmasyon yo nan yon adrès li te fè ak nasyon an ayè lendi 29 jen 2020 an, prezidan repiblik lan, son ekselans Jovenel Moïse, Enben li anonse selil syantifik lan ap travay pou pòt legliz, peristil ak lekòl yo kapab louvri nan jou kap vini la, menm jan avèk plizyè lòt enstitisyon nan peyi an. Chèf leta a fè konnen l te oblije pran mezi sa yo pou te kapab fèmen peyi an, yon fason aske pou te evite gen plis moun te tonbe anba pwopagasyon kovid 19 lan. Li fè konnen ayewopò ap gen pou louvri pòt li jodi madi 30 jen 2020 an, tandike pòt faktori yo ap louvri lendi kap vini la. Lokatè Palè Nasyonal la kontinye pou remèsye chak antite ki te patisipe volontèman pou te kapab evite maladi an gaye nan peyi an, e menm si gen plis pase 5000 ki teste pozitif, anviwon 104 moun desede epi gen 787 moun ki rive trete. N ap kite Pòtoprens pou n tounen nan vil Senmak, gen direktè medikal sant sante Ri Kristòf lan nan vil Senmak, Doktè Beckens Desius di l gen gwo enkyetid kanta desizyon prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse pran pou louvri 2 ayewopò entènasyonal yo k ap fasilite touris rantre nan peyi an. Li mande popilasyon an kontinye fè prevansyon kont kovid 19 lan, kote kantite moun ki teste pozitif yo ap ogmante. Ann koute l nan mikwo Mede Junior. Se vre ke nou wè ka yo ap ogmante Senmak, ke prèske nan tout peyi a, ka yo ap ogmante 104.5 Max FM. Men sepandan, si n ap gade byen ke kantite ka ki genyen yo, yo se ka ki teste pozitif ke ministè a genyen de manyè ofisyèl. Men sepandan, genyen anpil ka ke ministè a pa li menm pa teste, e fot de tès ke yo manke fè, enben fè ke genyen plis moun toujou nan vi a oubyen an Ayiti de manyè jeneral e nan Senmak an patikilye ki pozitif ke ministè a li menm li pa konnen pa rapò avèk sin ak sentom ke moun yo prezante ki tipikman gen rapò ansanm avèk kovid 19. Mwen panse sa n kapab di se prekosyon yo pou moun yo pran paske si n ap gade moun yo la aktyèlman jan nou wè yo e kòmsi maladi a pa t janm egziste ann Ayiti, sitou vil Senmak, nou wè gen plis ankonbreman ni nan mache ni nan wout yo, ni nan tout enstitisyon ke nou pase nou wè gen plis ankonbreman menm nan pa egzanp pakè sivil nan komisarya ou wè gen plis moun ki nan lye sa yo. Sa vle di kisa? 104.5 Max Sa vle di se vre petèt m kwè souch ke nou genyen an petèt se yon souch ki mwens agresif pa rapò ansanm avèk lòt souch ki genyen ki kapab plis agresif, ebyen sa fè ke nou kab gen mwens mò pa rapò avèk lòt peyi yo, men sepandan nou gen anpil moun ki enfekte, nou gen anpil moun ki mouri tou, sa vle di sa reyalite avèk kantite moun ki de manyè ki enfekte, ebyen m panse li nètman diferan. Pa reyalite ansanm avèk sa k teste pozitif oubyen sa ki yo konfime ki mouri pa kovid 19. Paske gen plis moun ki mouri pa kovid 19, gen plis moun ki teste pozitif oubyen ki pozitif pa kovid 19 pa rapò avèk kantite moun ke leta ayisyen li menm li teste paske gen tès ki manke fèt menm nan vil Sen. Mwen menm se yonn nan bagay ki enkyete m. Menm jan sa te enkyete m lè maladi a te apèn vini pa rapò avèk jan m wè moun yo t ap viv. E sa enkyete m paske kapab toujou gen nouvèl souch ki antre nan vil, nan Ayiti. E si gen nouvèl souch, nou pa konnen si pa souch ki pi grav yo, pa rapò avèk yon flanbe ke nou wè ki genyen nan eta Florid, ki genyen dènyèman 9000 moun nan yon sèl jounen ki enfekte. M panse sa li vrèman enkyetan e m panse se pa moman ke chèf leta ta sipoze pran desizyon an pou pèmèt ke tout moun yo rantre nan peyi yo, jis pou pa pèmèt ke nouvèl souch antre. Men se enkyetid mwen se sa, e m pa konnen ke lòt moun, si yo gen, yo fè menm lekti ansanm avèk mwen. N ap toujou rete nan dosye kowonaviris kote ministè sante piblik fè konnen gen 86 nouvo ka ki konfime ak yon moun ki mouri anba kovid 19 lan nan dat 28 jen 2020, sa ki fè ototal 5933 ka konfime, gen 839 moun ki trete epi gen 105 moun ki mouri anba kovid 19 lan. Men sepandan pou depatman Latibonit, se toujou Senmak ki plase an premyè pozisyon pou kantite moun ki teste pozitif yo ki egal avèk 114, suivi de la commune de Gonaïves avèk 72, Vèrèt gen 52, Lestè gen 9, Petite Rivière de l'Artibonite gen 10, Marchand Dessalines gen 9, Sen Michèl gen 4, Gwo Mòn gen 4 egalman, e answit gen Ènri avèk Dèdin, Lachapèl, yo chak la gen 3 ka de kowonaviris teste. E answit gen Grand Salin epi Ans Wouj ki gen 2. Komin Manmlad gen yon ka de kowonaviris. N ap fon kout pye nan vil Gonayiv kote divès òganizasyon k ap defann dwa moun nan site Endepandans lan, enben yo mande otorite yo nan aparèy jistis lan pou reyaji prese prese yon fason aske pou frennen van ensekirite ki genyen nan site a. Jean Robert Vallière depi vil Gonayiv. Plizyè responsab òganizasyon k ap defann dwa moun nan vil Gonayiv, pami yo Mouvman Defans Latibonit, MODELA ak Sant Rechèch pou Respè ak Pwomosyon Dwa Moun, CREPDH, deklare yo gen gwo kè kase devan machin ensekirite a k ap fè kous li nan mitan moun k ap viv nan site Endepandans lan dènye jou sa yo, kote bandi san fwa ni lwa pa ezite touye moun san okenn difikilte. Mèt Jean Rony Lima ak Mèt Luc Oxera ki se kowòdonatè MODELA ak CREPDH ki t ap rankontre ak laprès maten madi 30 jen 2020 an leve vwa yo pou mande komisè gouvèneman Gonayiv la Mèt Sera Gazeus ak chèf polis depatman an pou mete pantalon yo nan tay yo pou frennen machin ensekirite a ki pa sispann touye moun nan katriyèm vil peyi a, kote yo fè remake dwa pou moun gen lavi se Leta ki dwe pwoteje sa. Youn aprè lòt, Mèt Jean Rony Lima pou MODELA ak Mèt Luc Oxera pou CREPDH. MODELA dwa imen, nou te rele komisè gouvèneman, nou di nou pa konprann sa k ap pase nan komin Gonayiv paske chak jou nou leve, nou wè yon moun ap tonbe. Nou di kèlkeswa orijin moun nan, kèlkeswa pozisyon politik moun nan, li pa gen dwa tonbe. Nou menm se dwa nou pou nou defann dwa tout moun sa yo pou ke yo menm yo jwenn jistis e pou nou di avèk otorite yo pou yo pran responsabilite yo. Lajistis pa ka rete san l pa di anyen. Nou menm, n ap ankete tou o nivo de lòganizasyon, n ap ankete pou nou wè ki avansman oubyen eta davansman dosye yo, e tanto kèlkeswa kote k gen yon viktim, n ap verifye. E si gen yon neglijans bò kote otorite jidisyè yo, se notre devoir pou nou ba yo boustè, pou nou ankouraje yo pou fè dosye yo mache. Paske sitwayen an depi l viktim, li dwe jwenn jistis. Komisè gouvèneman Gonayiv la, Mèt Sera Gazeus, ki t ap reyaji sou dosye fenomèn ensekirite a ki pa sispann mete dlo nan je sitwayen yo nan katriyèm vil peyi a fè konnen pakè Gonayiv ak SDPJ ap travay pou rive mete lamen sou kòlèt bandi yo. Sepandan, chèf pousuit penal jiridiksyon Gonayiv la leve vwa li pou mande sitwayen ki viktim yo pa neglije pote plent bò kote pakè a pou ankèt yo kapab avanse. Mèt Sera Gazeus. Mwen antanke komisè gouvènman, m panse m pale avèk envestigasyon, m pale avèk SDPJ, fò yo mennen yon envestigasyon, pwodui yon rapò, mwen menm pou m fè se ke de dwa, pou gen yon enstriksyon k louvri pou y al chèche koupab la. Fòk nou di sitwayen yo nan vil Gonayiv ap poze tèt yo kesyon kiyès nan otorite yo nan vil la k ap rive stope machin ensekirite a ki pa sispann touye moun nan katriyèm vil peyi a, kote yo fè konnen tou malgre moun kontinye ap mouri jiskaprezan lajistis ak lapolis pa an mezi pou pase kòd nan kou bandi yo ki achte vil Gonayiv lajan kontan. Vil Gonayiv, Jean Robert Vallière, Radio Max FM. N ap toujou rete avèk Jean Robert Vallière depi vil Gonayiv, kote gen plizyè anplwaye ki fè pati sendika anplwaye inivèsitè piblik Ba Latibonit nan vil Gonayiv ki rankontre avèk près rejyonal lan jounen madi 30 jen 2020 an pou kapab mande responsab yo fasilite yo jwenn lajan 22 mwa travay yo ak kontra yo ki dwe vin jwenn yo. E gen Robenson Joseph ki se pòt pawòl SYNEPAG, enben l deklare sendika pral mete plis fòs li nan balans lan pou fè respekte dwa yo.